Petèt ou gen rezilta. E m pral di w yon bagay ke Richard Cavé di de ou. M pa konn si m te di w sa deja. M pa kwè m te di w sa. Richard Cavé di, you know what? Bagay sa ka gen. Lè nou fèk pral siyen avèk Carimi Nation. Misye di m konsa, ou wè Medjy man, sa ap rive lwen. M di why? Li di misye gen drive la. M di kòman w fè eksplike sa? Aparaman te gen yon peryòd ou te kondwi yon machin sot Montréal. On peryòd chak semèn Richard fè m fè bagay sa. Chak semèn m ap kondwi, m ta di w m desann vandredi apre lekòl, epi m redesann dimanch pou m al record, pou m t al record albòm la. Se la m te fè tout take vwa yo. Sa di m fin chante lakay mwen, m panse tout afè m bon. Misye di monchè, w ap oblije vin chante New York. Wè. Epi misye di m yo, Medjy fè trajè sa chak jou. E gen moun ki t ap di yo voye fichye a pou mwen pou m fè sa m gen pou m fè a, oubyen poukisa w ap doute de kapasite m, eksetera. Men ou menm ou te swiv wout sa a pou w te rive la. E misye di m, bagay lontan wi menn. Epi misye di m, misye ap rive lwen. E misye te konpare w avèk yon lòt atis. E efektivman, drive pa w la bay rezilta ke l bay jodi a. Monchè, m renmen mizik lontan e se te toujou yon pasyon. Sa vle di, men pa t gen jan, e m se yon nèg ki ekstrèmman pèfeksyonis. Donk sa vle di si m ka, si bagay la ka pi bon. Poukisa l pa pi bon? Pou ki rezon? Sa vle di, èske yon drive. Your better should be your best. Yon drive 12 èdtan pral tiye m? Non man. Sa vle di m fè l. Se pou sa kounya la nèg yo pa konn lè n ap fè pwovens, se mwen k ap kondwi. Ok, sa ou konnen, ou konn, Paske m pa ou abitye. Non, se pa menm sa, m rive nan yon pwen m tèlman fè wout kay. Yo, ou genlè pa konprann. Richard di w, yon semèn, mwen se yon bagay pandan 4, 5 mwa, chak wikenn, W ap desann New York. M ap desann New York, 6 èdtan ale, 6 èdtan tounen. M ap bwè kafe, m ap tande live, tout djaz epi gade, m ap plen tèt mwen pou m pa dòmi. Waw!